Wè jodi an, m pa vin fè moun yo kouri la non. Bagay la pral grav wi. Mezanmi fanmi m yo, m pa gen kè pou m di nou bonjou, bonswa, kòman nou ye? Bagay sa si tèlman fè m mal la, depi avan yè m leve m ap panse, m prèske yon liy, m prèske rete yon liy pou m trepase, pou m mouri. Sa misye di la? M pa konprann. Bagay sa fè m mal. Mwen menm ki gen 5 an avèk madanm mwen, n ap viv byen pwòp. Pandansetan, e tout sa, m pi wè fason m, wè kòman m ye, m chifonnen. Anmwey! Kaka voye. Mon Dye! Ou gen dlo la? Fò m bwè yon ti dlo. Paske jan m wè bagay la ye la, manman pitit mare vant. Pou m fè madanm mwen bèl. Men w konnen yo di depi w a yon fanm fòk ou pran swen l dekwa pou l pa al jwenn lòt nèg. Tou m pa gen anyen. M leve e m al pouse bourèt. M ranmase fatra kay moun. Jis pou m pa kite madanm mwen soufri. Kounye a la, avan yè, pandan m chita konsa, m sot lan travay, lè m gade, m wè yon nèg lakay la. Pandan m wè yon nèg lakay la, kounye a la, ou konnen m pa t konnen si madanm mwen te gen kouzen. Lè m poze madanm mwen kesyon, li di kouzen. Kounye a la m pa di anyen. Ou konnen m se yon moun ki gen bon jan. M di konsa, kouzen madanm mwen, kouzen m tou. Kounye a la, m al prete kòb, nou achte pwovizyon mete anndan an, jis pou kouzen madanm mwen avèk timoun yo pa soufri. E vòlò e! Men m gen 2 pitit avèk madanm mwen. Kounye a la mezanmi nou rete la n ap byen pase. Men gon madanm ki rele m, li di konsa e li pa konprann nèg ki lakay la avèk madanm mwen. M di a monchè ou pa bezwen vin bay tripotay, talè la pou pa al gate fwaye m se kouzen madanm mwen. Ou pa menm bezwen panse mal. Nou menm ayisyen nou gon defo, lè nou wè moun ap byen viv, nou bezwen chache yon fason pou n kraze sa. Koupe sa a mwen tanpri. M di kouzen madanm mwen, ou pa bezwen vin bay tripotay, talè pou pa al kraze fwaye m la papa. Ok, misye t ap di m sa. Misye t ap di m sa, m pa t janm ka kwè. Kounye a mezanmi maten m leve m al nan travay. Pandan m nan travay la konsa m santi m pa byen. Kounye a gon ide ki di m rive lakay la, men m pa rele madanm mwen pou madanm mwen konnen si m ap vini. Pèp ayisyen nou pral kriye. Nou pral manje tè wi. Mezanmi lè m rive lakay la m pa frape, m annik rale pòt la. Premye sa zye m al tonbe sou li lè m gade m wè madanm mwen anba. Kouzin m anlè l ap fè monte desann sou vant madanm mwen. Non non gadon sezisman.